Jodi a mes chéries se pizza. Vin montre w byen fasil kòman mwen te prepare yon bon pizza pou fanmi an. Lè w ap mouye mas pizza yo, mwen te aprann 2 fòmil ou kapab mouye mas pizza yo, se fòmil eponj lan oubyen pa fòmil sa. Mwen te itilize fòmil ki pi senp lan. Tout sa ke m ap bezwen yo te deja prè, m te gentan tamize farin mwen, peze yo, epi mwen jis pran yon bòl, mwen ajoute 560 gram farin frans. Mwen ajoute 20 gram sik, mwen ajoute 14 gram sèl. Kounye a, mwen pral ajoute 10 gram poud levi sèk, ok? Sa ke yo fè pen an. La a, m ap pran spatule mwen la, m ap melanje tout sa ki sèk yo avan. Aprè, mwen pral ajoute 50 mililit lwil. Lè m fin ajoute lwil lan, mwen pral ajoute dlo m nan ki se 325 mililit. Pou dlo a, ou p ap itilize tout dlo a yon sèl kou, w ap ajoute l de tanzantan, paske tout farin yo pa absòbe menm kantite dlo. Sa ka rive farin pa m nan pran tout, pa w la pa pran tout, se sa k fè ou bezwen mete li de tanzantan. Kounye a se men nan mas, mes chéries. Mwen pral ajoute l sou plan travay la, konsa pou m kapab byen woule l, pou l vin ban mwen yon mas ki vrèman liz. Mwen te prepare pizza sa, se te ankò jou fèt manmi an, malerezman m potko janm poste l paske m pa t gen tan pou m te travay videyo a. Fòk mwen di jounen sa se te yon bèl jounen pou nou mes chéries. M ap byen woule l la avèk kout men m, konsa pou mas lan kapab byen leve lè ke mwen pral mete l nan fou. La a, m ap montre nou kòman l ap ye, m ap mete pwent dwèt mwen sou li pou nou wè kòman mas lan dwe ye. Aprè, m ap mete li nan papye, m pral mete l repoze pou anviwon 40 a 45 minit nan yon espas ki fème. La, aprè 45 minit te pase, men kòman mas mwen yo te ye, paske m te gen plizyè lòt bagay mwen t ap fè, men kòman mas yo te ye mes chéries. La, nou wè m ap ouvè yo, mwen te jis pran yon woulo, mwen te mete yon ti farin sou plan travay la. La, mwen pa renmen manje arebò pizza, men depi w wè m mete ti krèm fwomaj sa yo arebò l, m ap manje tout bò yo pou ou. Paske krèm fwomaj la li rann li vrèman bon. Pou kesyon chema yo, ou kapab fè chema ke ou vle nan pizza ou. Sa pral depann de ou menm. Lè ke mwen fin fè chema m, mwen pral leve yo nan fou pou anviwon 10 minit avan, kòmsi m ap ba yo yon pre-kuit, avan ke mwen menm mwen ajoute sa m ap mete andedan nan, ok. La, mes chéries, m ap fè ti chema, aprè mwen pral bezwen yon fouchèt pou m kapab pike andedan, nan andedan li. Konsa, lè m mete l nan fou an pou li pa fè boul monte. Se vrèman enpòtan pou pike li nan mitan. Deja, mwen voye yon gran salitasyon pou tout zanmi abòne nou yo. Ou menm k ap swiv pa sa pou la premye fwa ki poko abòne, kisa w ap tann? Isit lan, se resèt senp e fasil. La, mwen ta pral moute yon dezyèm pizza paske mwen ta fè de savè. Pou savè yo, sa pral depann de ou kisa ke ou renmen. Sa ka rive mwen fè yon savè, se pa li ke ou menm. Sa pral rete avèk ou menm, mes chéries. Mwen, la, apre 10 minit, mwen te etire yo nan fou an, m ap ajoute sòs tomat, mwen te fè yon savè kalabreza. Sa se savè prefere mwen, ok. Apre, mwen mete zonyon, mwen mete oliv, la, m ap mete fwomaj la. Ou kapab mete fwomaj la anba, ou kapab mete l anlè, sa pral depann de ou menm. Mwen te mete oregano ki pral ba l yon bon sant, yon bon, bon, bon sant. La, mes chéries, m ap aranje, sa se pou vyann poul la. Sa se fas la. Ou kapab fè fas ou jan ou vle tou, nan gou ou pi mòl, se ou menm ki pral konnen. La, mwen mete zonyon. Mwen pa mete tomat. Lè w mete tomat nan pizza, li rann, li fè anpil dlo, se pou sa ke mwen pa renmen mete tomat. Nan plas oliv lan, toutfwa ou vle mete peti pwa, peti mayi, ou kapab tou. M ta renmen w di m nan yon kòmantè ki savè pizza ou plis renmen manje, mes chéries. M deja di nou kalabreza se savè prefere m. Men pizza mes chéries se te vrèman apetisan. Moman an te vrèman bèl. Menm lè manmi pa t ansanm avèk nou, men nou te fete ansanm avèk li kanmenm. Pa bliye Jezi ap retounen, pataje, like, bizou.